Ashley, kòman w pase la? M pa gen eksplikasyon sa pou m ba ou. Jan m wè a la, bagay yo dejenere. Ha, guys, jan m wè a la, mezanmi, Ashley pa t bon moun ditou. Ashley m panse ki te vin tire revanj pou matant li. Genlè se li menm ki vin detwi matant lan pito. Pou l gen kè, l ap fè alyans ansanm avèk Kimi, pi gwo kriminèl la, pou l detwi matant li pou kiyès? Poutèt Doni. Antouka, guys, m pa konnen. Se nou ki pral di m kijan sa ap fini. Ann swiv ansanm. Lanmou de timoun, sezon 2, epizòd 20. Gad yon kleren bon, gad yon Sen Michèl bon, gad yon kleren bon. Ayy! Ayy! Mezanmi, m pa bon menm non. M pa bon menm non, m santi yo met yon bagay. E jodi a m ap mouri, m santi nanm mwen ap sot sou mwen menn. Oh! Oh! Sa w fè ou konnen e pa vre monchè? Sa w fè ou konnen e pa vre? Ou konnen l pa vre? Oh! Kiyès k ap pale la? Misye met kouwòn. Konbyen w ye la bòs la? Misye met kouwòn. Bon, zanmi, etire bagay ki nan tèt ou a, mete l nan tèt mwen. Ou pa konnen mwen k dirije zòn nan? Èske ou pa konn sa? Mwen sanble a yon zonbi bòs la. Met kouwòn nan nan tèt mwen menn, ah! Sa ti pale twòp, mete l nan tèt mwen. Mete l menn, fè rapid, fè pi rapid. Ranje l byen. Gèt menn. E twòp respè, mete l. Se gad kijan zonbi lèd. Zonbi? Zonbi an lèd, menn. Bon zanmi, sa k ba w papye pou sa w ap bwè a la? M sa bwè kleren, m pa gen kòb nan men m pou lòt sa yo. Sa pase menm? Yo, e pa w rale zam sou sniper, menn. Yo, ban m sa. E pa w rale zam sou sniper. Ban m sa, menn. Ban m sa. Ou mouri, menn. Èske chen lakay la konn bwè Sen Michèl? Sa sanble bon Sen Michèl, wi. Kèt. E pa ton, e pa ton, e pa ton k fouye m nan sa. Ey, sa w manyen an? Yo, se twòp respè yo ba nou. M pral dèyè ranfò pou ou, tande. Ranfò? M pral dèyè ranfò pou ou. Ranfò kisa? M pral dèyè ranfò pou ou. E lè m manje manje moun yo pot ranfò mwen, tande. E si mwen menm k ap bay gwòsè gason sa yo lòd. Yo, yo ban m Sen Michèl mwen non, menn. Tout nèg pè m, sèl sa k, tout nèg pa pè m non. E sèl sa k pè m. Sa k pase menm ou menm? Ban m yon kou non. Met baton atè. Pa menm pale ankò. Met baton atè. M ap rache bò tèt ou menm. Met baton atè. Pa menm ka kanpe. Met baton atè. Bon Sen Michèl, kouwòn nan tèt mwen, m ap dirije yon zòn. Met baton atè. Fè bak menm. Fè bak. Pa menm ka bwè. M ale antouleka e zo. M jete zam mwen. An, an, Yo, gade, gade, rete, rete, rete tann mwen, rete tann mwen, rete tann mwen. O Jezi, èske wòch la pran ti vòlè a vre, Letènèl? An, li pran Sen Michèl mwen, m al nan mouda patou. M al chache ranfò. Sniper pran. Se Mwen mesye gade mesye ekip mwen ap boule m non fich pen. Sa met malpwòpte sa nan ekip la la. Men gade, gade men kiyès kap men Mbappé rate gòl. Kaka! Mesye mwen li men sa mwen rate gòl penalite. Ah, boule kanmenm wi. Oh. Ashley? Kote la? Depi dat m vin la, nou kote la? M te devan, ban m di w pawòl. M konstate ke ou lage Mimi nan tout traje pou l ap pale a ti gason chak tan. Pa vre konsa w leve tifi? Kòman m lage Mimi? M pa konprann sa w ap di a. M lage Mimi, Mimi ap pale a ti gason. Oh, nan tout traje, tout ti gason ap koze avè l, kanpe l nan. Talè, talè, talè. Lè w di m tout ti gason. M konn Mimi gon sèl moun li konn ap pale avèk li se kòman Doni. Ah ok. Aprè kisa ankò? E ou k bay Mimi ti gason. Tande, ban m pale avè w. M pa bay Mimi ti gason non. M di, m deja di mi lè moun vin kote li sipoze mennen moun nan la pou m wè moun nan kòmsadwa. Ebyen m pa, m pa, kòmsi m pa m pa met Mimi nan ti soulye ankò paske Mimi e ti fi li ye, si m ap mennen l nan ti soulye li ka fè tenten. Dakò. Ok? Mwen gen de nan ti gason. Kote w pral la cheri? Oh oh. Men ap pale ak Ashley men Ashley ap vire do l sou mwen. Talè pa nan bagay sa m. Men timoun sa yo soti pou bat mwen isi a. Men Mimi yon bò, Ashley yon bò. Se pou yo bat mwen kounya la. Epi Dèvre la vin la ti gason. Pil ti gason ap M ap tann li vin la. Ale. Sa gen la Doni? Lè m chita bò kote w w ap avanse, m ta chita bò kote w ankò? Sa k pase? Ho! Zanmi m ye menm. M pa zanmi ti fi a l bezwen chita bò kote m. Zanmi m ye? Pitit, bay vag tande. Se bagay m te bagay sa w panse a menm m vin pale avè w la. On bagay m vin di w. Epi sa k pase menm? Sa k di w m renmen w ankò? M pa renmen w non menn. M ba w vag. Ou wè m ba w vag? Ebyen ok, pale non menn. Tou de a ou wè m pa menm nan kolabore avè w baz, pou moun pa panse m nan tiye moun avè w nan zòn nan freo. Pale, pale rapid freo. Kounye a w ap pale de bagay touye moun. M pa fè bagay sa ankò ok. Men sa sa m ap di w. On konsèy m vin ba w. Kòm Mimi se madanm ou li e mennaj ou, sèl sa m ka di w, di l fè pridan avèk Ashley ok. Paske bagay la p ap dous pou li non, sèl sa m ka di w. Se pa nan pil pale anpil m te vin pale avè w non. E sa fè m te wè Ashley pase l pa vè ni menm ni Mimi an. Kote non menm dat sa? M voye al nan yon bagay pou mwen wap fèm konsa konsa konsa. E la m te voye al nan yon bagay m wap fèm konsa. Kòman sa? M pa konprann. Anba. Anplis tou, ban m di w. Sa m tande Yash te di m konsa wap pale avèk ti gason, m tande kap drive w tout kote, nan tout ti kwen. M pa konn, fè m konprann fenomèn sa. Sa w pa konprann ladan? Ay, sa l di a e vre? Mwen m pa konprann jan Ashley di a. Tann, tann, tann. Sa l di a e vre? Sa di ke yon ekip ti gason m pa konnen kap se la w deja, deyò a. Sa Ashley di la, sa Ashley di konnen m pa konnen. Mimi. Mimi ankò. Chak jou m ap pale w pou yon sèl bagay. Gon ekip ti gason m tande k ap pale avè w, m pa konnen. E m pa konn tou se jalouzi w ap fè w ap fè nyès ou fè m pa konnen ki fè l vin li vin pote m plent pou ou. Talè, talè. Ou pa gentan wè Ashley jalouzi l ap fè pou Doni? Jalouzi pou Doni. Men kisa m vle fè m konprann la kounya sè? Sa di matant a nyès nou renmen nèg oubyen fè m konprann fenomèn sa. Men mwen m pa konnen. Sa fè m ka di sa, se pandan m t ap pase anba, Ashley t ap moute, li wè n, li pase nan mitan n, fache, tout bagay, m pa konnen. Talè, lè w di nan mitan, nan mitan kiyès? Mwen ak Doni. Ok. Bon, kisa w vle m fè a? Kisa nou vle m fè menm? M pa konnen. La, e te ou menm kounya se nou tou lè de kounya la? E menm, m ap deplase la, la m gon bagay m pral jere epi antre anndan, gad sa w ka fè. Ok? Shit man. Kounya la menm nan, pandan m bezwen repanti an, se lè sa Ashley bezwen touye Mimi. Sa m ta fè la? Bonswa bebe. Bonswa bebe, kiyès ki bebe w la? Sa nan tèt li la? Waw, m vin pale avè w, ou wè yo kouwone m paske m bat Doni, ou pa vle tande m? Pa vin fè fè zak sou w la tou tande. Ou wè yo kouwone m paske m bat Doni? Ou genlè pa wè. Ou bat Doni? Ki Doni? Doni m konnen an? Se maskola tande. Bon m di w m bat Doni. Cheri m pa vin la pou bagay sa yo bebe. M vin la menn pou m di w menn kòman m santi m menn chak fwa m wè w bebe. Ou konnen w se sèl moun menn depi m wè w lespri m toumante. M santi m ta vòlè zòn nan pot ba ou bebe. Bebe, ban m di w cheri, wè kote m wa, m anvi w rèn pou w ap dirije menm jan avè m bebe. Ou wè sa k nan tèt mwen an s on lò, m anvi kò w la kòm yon dyaman bebe. Èske w konprann bebe? Ou pa wè jan m vin bèl? Se mwen k ap jere kote m ye a la fòseman, ou pa wè bebe? Hehe! Men Djama ap touye m. Djama pitit, ann kite sa tande. Pandan se tan, m gon zen pou m ba w wi pitit. M gon gwo zen pou m ba w. Epi m konnen tripotay ou ye. M ap manke touye w. Si w al pale bagay sa. Ki bagay zen w ap vin di m la menn? Ki bagay zen w ap vin di w ap ban m yon zen menn? Sa w ap vin di m la menn? Si w ap bo m bo m. Si w ap bo m bo m ou fini menn. Hein menn? Sa w ap vin di m la menn? An palan de sa cheri, ki zen? Hein cheri, ban m zen an non. Ki zen menm? Hein? Humm e sa m konnen ou renmen ti zen w. Antouka on zen de Ashley, Ashley madanm ou, on zen m vin ba ou la piti. Ki bagay w ap vin di m la menn? Ki bagay de Ashley menn? Ou pa konnen yo k madanm mwen menn? W ap vin di ki madanm? Cheri ban m di w, ki zen menm? Ki zen li ye la bebe hein? Ah Djoma monchè, ou fè twòp grimas menn, tande zen m pral ba ou a non, gwo gwo zen menn. E kwè Ashley vin kote m menn li di m konsa oh l bezwen touye Mimi pou Doni menn, oh li renmen Doni kounya l bezwen touye Mimi pou sa. M tèlman sezi bagay sa, hee Ashley pa bon moun menm non, se yon ti pa bon li ye wi. Oh! Ashley menn ki dèyè fè bagay sa menn? Oh! Gad de tenten mesye. M sezi menn. Kòm ou di m pa di sa cheri, 17 moun m ap di sa sèlman. Sèl 17 moun, m pap di anpil moun sa. Sèl 17, m pap di 18, 17 sèlman m ap di sa. Ou konprann? Kòman 17 moun nan? M di w bagay, m di w bagay rete sekrè antre nou 2, ou al di lòt moun sa. Pa fè bagay pou m tiye w tande. Bebe, m di w m pap di moun sa cheri. M pap di moun sa vre non bebe. Sèl 17 moun nan m ap di sa. M pap di plis moun ke sa non. Sèl 17 la bebe. Konprann mwen. Oh bebe, ou t ap touye m bebe. Ou t ap touye m bebe. Bro tout dan w m t ap rache. M pa di w poko di moun sa. Pa vin griyen dan w ban m w ap di 17 moun sa. Ki bagay sa? Ti soumoun. Mwen pa ta fè sa bebe. Ou pa wè jan je m anfle. Ou pa kenbe bebe. Ou pa ta fè sa bebe. Sa m pral di Mimi la? Epi fèmen dan w la, epi ranje kò la mwen silvouplè. Vin gate san m la. Tripotay. Imajine w bebe, ou pa bon madanm mwen vre, e flate m ap flate w, e Mimi ki bon madanm mwen bebe. M di w e 17 moun m ap di sa, e 17 m ap di sa vre wi. E vre a vin gate sanm. Mwen tenten m tap 17 moun sa. Se li pati la l kite timoun yo nan menm la mesye. Sèl mwen k pou jere tout bagay nèt. Fòm sa fè kèk tan m pa wè ti neve m yo fòm rele yo fò nou wè. Kiyès? Doni wi tonton. Oh mezanmi ou pase wèm la ti neve m. Dat m pa wè Doni. Tonton. Byeneme pa la non, kounye a ou wè mwen vin la pou ouvè baryè. Antre non gason m. Kòman ou ye? Anyen pa non. Sa w regle menm? Tann mwen, tann mwen, ban m fèmen. Woy, Byeneme pa la non. Kounye a m antre wi gason m, ou manke pa jwenn mwen la. M konn bagay pou Dachita. Bon, bon, ou konn tonton w pati li menm. Vin nou chita la non. Bon, ki bon van k voye w la, dat m pa wè w. A monchè tonton, ou konnen m pa wè w. M pase wè w. Ah, e sa pitit gason m. Bon, m te jere tout bagay a degouden. Tout bagay poze kounye a, kòman bagay yo ye? Misye maltrete w toujou oubyen bagay yo antre nan lòd kounye a? Ou konnen tonton, ou genlè te byen pale a misye vre, paske m wè l vin tout bagay vin poze, misye pa enmède m ankò. Ni tou m te wè li te pale avè m tou. Ah, m te byen pale avè l monchè, ou konnen, li t ap bay dezòd. E, ko bon, kounye a la m pral voye kòb kay la la kounye a, paske tout bagay rantre nan lòd la, paske m te deja pale avè l. Ebyen ann fè yon desann anba non, ou pa ka vin la ou chita deyò a monchè, ann ale, ann desann. Shit, jan w jere bagay sa la mesye. Sa w gen, w ap sote? Oh, pa sote menm. Non, paske mwen, mwen pase pou sa ou di m w ap mennen bò isi la. Mwen, wè menm se pou sote m ta sote. Paske mwen, mwen pa yon moun la, pa yon moun anwo, pa yon moun anba. Pa yon moun se pa kèk zak, zak ou vin fè sou mwen la, mwen, m pa konprann ou menm. Pou sa ou di m w ap fè bò isi a. E pa menm bagay sa m vin regle la menm non. M pa fè bagay sa non. Dayè kounye a m chanje, ok. E apwopo de Mimi m di m pale w la wi. Talè, talè. Kòman apwopo de Mimi an? M pa konprann sa w di a byen. Sa vle di ke ou tounen nan kò tifi a ankò? Ou bezwen tiye l, pa vre? Men, men, fè m konprann, fè m konprann. Bon, m vle konprann ou menm. Sion. Ah, twòp pale anpil menn. Yon sèl bagay m ap di w, siveye Ashley avèk Mimi, ok. Wa di m pa t di w sa. Talè. Siveye Ashley ak Mimi. M sonje yon lè li vin kote m li di m pou m te siveye tifi m nan. Men kounye a li di m siveye Ashley ak Mimi. Kèt!